Gen bagay, gen bagay. Rete, rete, rete. Gade bouzen, gade bouzen. Bonswa tout moun, pou yon lòt fwa ankò, jodi a Maesti Family antre nan kay la pote yon nouvo videyo pou nou. Mezanmi jan nap gade videyo la, videyo sa se videyo medam krèy yo ki te nan otèl Oasis lan mezanmi. Yo tap fè lòbèy nan otèl Oasis lan. Se te anpil medam ki te tande te gen yon kesyon de dyaspora ki te debake nan otèl Oasis lan. Enben medam sa yo menm, yo te debake nan otèl Oasis lan e chak dyaspora yo te pran yonn. Mezanmi nou konnen anpil medam, menm si m konnen gen anpil ki respekte tèt yo, men anpil medam ki Ayiti depi yo tande dyaspora, yo prèt a tou. Jan n ap gade a la, sa se medam yo, sa se kèk ladan yo, paske te gen, m kwè 53, si m pa twonpe m, ki te la, ki t ap bay mesye yo plezi. Mezanmi, te gen anpil bagay dwòl, anpil voksal, anpil bagay zye pa ta dwe wè, ki te devwale. Mezanmi sa fè m mal, sa fè m tris, paske m son fi tou lè w ap gade jan medam yo ap vann kò yo, jan medam yo ap sal imaj yo pou dyaspora. Mezanmi sa fè tris, sa fè lèd, sa waw, sa vrèman tris. Epi nou t ap gade bò kote mesye yo, yo te pran sa kòm yon plezi, yo t ap waw, yo t ap pran plezi nan sa griyen dan yo, yo jous fè l pou yo ka ap denigre medam ayisyèn yo, yo jous fè l pou yo ka ap devalorize yo, yo jous fè l pou yo ka ap desann nou antank fanm ayisyèn, men medam yo pa t wè sa, yo te jis pran plezi nan sa fè, sa t fè m mal. Sa t plis fè m mal e paske m wè medam yo pran plezi nan sa y ap fè a e mesye yo menm yo pran plezi pou yo denigre, pou yo devalorize, pou yo desann valè yo. M pral fè nou yon ti bout videyo kote mesye yo ap pran plezi, ap tèt chaje. Mesye yo pran plezi, y ap pale nenpòt jan, y ap tchuip sou do medam yo e medam yo menm e kòmsi yo pa konprann, e kòmsi yo pa konprann. Sa ka fèt la yo pa konprann plan mesye e kòmsi yo pa konprann sa mesye yo vle fè avèk yo. Mesye nou mechan mesye nou mechan nou pa ta fè jenès la sa mesye. Ah chifonnen nèt. Mesye nou mechan mesye nou mechan nou pa ta fè jenès la sa mesye. Ah chifonnen nèt. Ebyen mezanmi se konsa mesye yo tap trip yo tap pran plezi sou sa yo sot fè a paske yo fèl avèk yon entansyon yo fèl avèk entansyon janm sot di talè a pou yo devalorize medam yo men medam ayisyèn yo tèlman renmen lajan depi yo tande dyaspora pa bezwen konnen moun nan si se pa zonyon si se pa jaden lap fè se pa zonyon lap plante lòt bò a pa bezwen konnen sa moun nan ap fè lòt bò an bann dyaspora gwo gonm dyaspora gwo po depi yo tande dyaspora yo tout lage nan kòl m pa di yon moun kap ranmase zonyon pa moun non m pa di son travay ki bagay non men gen anpil dyaspora ou pa konn sa moun nan ap fè lòt bò a le fè ke ou tande dyaspora ou wè ameriken an depi ou tande lajan ameriken depi medam yo tande lajan yo lage kò yo bliye tèt yo medam nou dwe pran men nou medam tanpri nou dwe pran men nou se enpòtan medam pran men nou. Ann imajine, nou ta gen yon ti sè nou, nou ta gen yon pitit fi nou, nou ta gen manman nou, nou ta gen yon kouzin nou ki wè foto a, li p ap fè l byen e nan nivo l wè foto a, se pa yon foto tankou jan m mete ti foto sa a, gen anpil vye foto a tout devan nou, tout sa n ap fè, tout voksal n ap fè, mezanmi medam. Ranmase karaktè nou. Nou ka fè lajan. Lajan se nou k fè l. Se pa lajan k fè nou. Nou pa dwe ap vann pèsonalite nou pou lajan nan nivo sa. Nou pa dwe ap vann tèt nou pou lajan nan nivo sa medam. Sa fè m mal. Sa fè m mal antank fi. Pou mwen nan ki nivo nou rabese nou, nan ki nivo nou desann nou pou lajan. Medam, nou gen anpil avenir. Travay, etidye, pa kwè nan bote, pa kwè lajan ka fè nou sa nou vini a. Si nou kwè lajan ka fè nou sa nou vle ye a, travay pou sa. Se pa devan nou k ap fè. nou vin moun nou vle a, men se tèt nou. Itilize tèt nou pou n gen konesans, pou n gen lajan. Pa itilize kò nou, mezanmi, medam. Sa vrèman tris, sa vrèman, vrèman, vrèman tris. E m pral montre nou yon lòt ti bout videyo ankò kote Tony Mix li menm l ap trip sou medam yo toujou. Mezanmi medam, nou fè tout moun ap gade vizaj nou, tout moun ap wè sa n ap fè a, nou nu, n ap brase kò nou, n ap fè l fi a fi ap fè l, konbyen gason sou nou. Mezanmi medam, pran tèt nou, pran men nou, paske an reyalite, Lajan enpòtan, men se tout tan nou menm nou fè l avèk la tête haute. Men mezanmi medam nan fason n ap fè l la la nou vrèman denigre tèt nou, nou vrèman ap parèt kòm yon wont pou fanmi nou medam. Si mennaj ou diw li soti eseye pran kontwòl li. Sil diw lal chache yon grèf tontonl pote pou li nan oasis m pap baw manti. Nèg lokal 2 pwen piki kalman. M pap baw manti nap jwe yon move jwèt. Oh diaspora fè nou mal oh mesye yo men yo yon nèg sa e dòmi yap dòmi yo mennaj ou di lal oasis pa vre. Antouka medam nou menm ki te la ranmase pye nou pou sa pa repwodwi yon lòt fwa men nou menm medam yo tou kap gade ki pat la nan moman e ki gen sa pou abitid depi yo tande dyaspora yo tout lage sou li ebyen medam ranmase pye nou. Nou ka dyaspora yon lè tou. Si nou kenbe tèt nou, nou ka ap jwenn yon vrè moun ki renmen nou, ki ranmase nou atè a. Si nou kenbe tèt nou, nou pran lekòl nou oserye, edikasyon ka ap mennen nou kote nou pa ta nou pa ta panse rive. Si nou kenbe tèt nou, nou edike tèt nou, nou travay di, nou ka dyaspora tou yon lè. E pa kò nou pou ki fè nou dyaspora, e pa kò nou pou ki fè nou manyen lajan ameriken. Anpil lòt bagay ka fè nou manyen lajan ameriken. Konesans nou ka fè n manyen l. Konesans nou ka fè n rive nenpòt kote nou vle rive. Nou konprann? Travay di ka fè n rive nenpòt kote nou ta, nou ta vle rive. Men se pa kò nou nou oblije ap bay avèk de moun nou pa, bon m kab di de moun nou pa menm konnen. Lefè ke nou tande moun nan gon tit dyaspora sou li, nou pa bezwen konn kisa moun nan ap fè. Kisa moun nan ap fè kote li a, nou jis lage kò nou. Medam, ranmase pye nou tande. Jan nou konnen l deja, bagay sa yo ap toujou gen de kòmantè. Ann wè ansanm kèk kòmantè, kisa kèk moun di. Nou konnen gen moun k ap di byen, gen moun k ap di mal. Ebyen, moun sa te di, moun k ap di se mizè nan peyi a ki koz. Ebyen, se sèl Ayiti ki gen fanm k ap bay plezi. Depi w gen kòb, w ap jwenn fanm ki pou ba w plezi, tou depan de mezi lajan w. E sa nan tout 4 kwen mond lan. Sa se sa zanmi sa li menm li te fè konnen. Depi w gen lajan, w ap jwenn fanm ki bay plezi. Mezanmi, menm jan nou konnen, n ap jwenn, y ap jwenn fanm ki bay plezi, men tou, se pa tout fanm k ap chwazi vann kò yo pou ti monnen. Gen fanm nan l prefere pase mizè avèk yon gason pou l kapab leve demen tèt wot. Nou konprann? Menm si nou konnen anpil fanm pran plezi nan sa, men nou menm, nou menm fanm nou dwe respekte tèt nou, nou dwe konnen nou kapab gen lajan tèt wot. Ann swiv ansanm lòt kòmantè yo. Zanmi sa di anpil bèl tifi Ayiti kite lekòl akoz de move lavi y ap fè tenten avèk vye dyaspora gwo zong k ap k ap keyi tomat nan America k ap fè dishwasher. Se pa on pwoblèm si w fè djòb sa yo non but se vye dyaspora sal sa yo, djòl sirèt sa yo, lè yo desann Ayiti ki al pran timoun pou fè mal. Ebyen sa se sa zanmi sa li menm li tap kòmante. Ann swiv toujou pou n wè lòt kòmantè yo. E zanmi sa tap di nap joure nèg yo pandan mwen wè kèk videyo se medam yo kap filme pa gen anyen ki di se pa medam yo ki lage videyo yo nan lari se pa manti paske medam yo tou gen kèk videyo m gen nou wè se yo menm kap filme sa vle di yo tèlman pran plezi nan sa fè yo tèlman pran gou nan sa fè yo pa nwi pou moun wè kò petèt yo pat panse si videyo a tap pran lari paske bagay sa parèt prèske enposib. E dènye kòmantè a sonje l t ap di dayè nèg pap janm envite m nan krèy men gwosè vant mwen w ap pran m pou fanm ansent. Mezanmi sa se kòmantè a ki te plis funny e sa k fè m ba nou l an dènye. Ou te ka toujou pa gen gwo vant, ou te ka toujou gen bèl fòm, nèg pa envite w nan krèy. Depi nèg la wè w pa yon fanm krèy, li pap janm oze l pou l envite w nan krèy. Paske yo toujou di kabrit gade je mèt kay avan menm li antre. Antouka medam, konsèy mwen pou nou jodi an, itilize sèvo nou, itilize tèt nou pou nou kab sòti nan tout sitiyasyon difisil ke nou ye si nou ta vle viv yon vi meyè demen. Kò nou pa yon biznis, pa itilize l pou nou fè lajan. Se te konsèy sa m te pote avèk tout medam ki sou chanèl la, ki pral gade videyo a. M ap mande nou pa bliye like, abòne. Abòne avèk chanèl la epi pataje videyo a pèmèt aske lòt zanmi nou ka wè videyo a e swiv ti konsèy yo e abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil pou èd nou, pou tan nou nou te pase avèk mwen. Ciao, à la prochaine!